Hello everybody, byenveni sou chèn Miss Kaz Store la. Non pa m se Francesca. Si se pou premye fwa w ap gade, pa bliye klike sou ti bouton wouj la pou kapab abòne. E si w toujou vin gade, mèsi paske w tounen yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Jodi a mes amours, nou pral pale de yon bagay ki pase resamman sou rezo sosyo yo, yon bagay ke Florence L. Lucci li menm li di ki gen rapò ansanm avèk Blondedy. M pa mete videyo a sou ekran, se paske m pa vle YouTube bay pwoblèm, e m twouve sa trè lèd tou pou m ta menm even poste l sou paj YouTube mwen. M pa kache di nou, mwen vrèman, vrèman, vrèman enève e desi pou m wè nan ki nivo Florence desann. M pa kache di nou. M pa konn si nou wè videyo a, yon videyo kote ke m pa ka di mo a byen non, but m ap di l yon fason pou nou ka konprann. M pa konn si nou wè videyo k pase pou wikenn nan kote Blondedy e Florence di konsa ke pa gen yon lòt queen, yon sèl queen ke l konnen se Queen Elizabeth, tout moun k ap pran pòz queen se queen krou. Nou wè sa m vle di nou an. Se queen poupou. M pa vle di mo a nèt. Premyèman, m konnen gen anpil moun ki p ap dakò avè m, but sa m ap di l lan, m ap di l ke w dakò, ke w pa dakò. M pa bezwen yon Blondedy haters pou m di sa m ap di an la. Paske gen anpil nan nou se ti sousou nou ye, mwen menm m pa renmen ti sousou. Paske mwen menm m pa ka fè ti sousou avèk pèsòn moun. Keseswa moun ou ye a, m pa ka fè ti sousou pou ou. Sa m ap di w la, se li m ap di w. Ban m di nou yon ti bagay. Florence, lè Florence fèk parèt sou rezo sosyo yo, lè l fèk kòmanse popilè, li moutre nou yon imaj, yon fanm edike, yon madanm marye, yon moun ki gen respè pou tèt li e respè pou lòt moun, ki bay lòt moun valè. Now, m pa bezwen konnen si Blondedy te gen pwoblèm ansanm avè w, but the fact that ou desann figi pa w nan sosyete, nan piblik, pou rele l Queen Poupou, ou rive twò lwen, antanke yon fanm ki edike, ki al lekòl. Oubyen antanke yon fanm ki grandi avèk moun nan kay. M pa konn kiyès k ap bay Florence konsèy, m pa konn kiyès ki konseye li, m pa konn kiyès ki ap bagay li, but ma chérie, kote y ap lead ou a, ou kòmanse rive, ou kòmanse rantre twò lwen. Premyèman, ou te konn, m pa poste ti videyo sa, se pou, paske m pa gen, I don't have the time, m pa gen tan kòmsi pou m ap chache tout ti videyo sa pou m poste yo. Men nou konnen. Premyèman, ou parèt sou Facebook lan, ou parèt sou rezo sosyo yo, ke ou s on fanm ki respekte mari w, ou s on fanm ki respekte kò w, ou pa t ap janm moute sou Facebook toutouni. Ou te konn menm ap voye pwen sou Blondedy. Sèjou se pa sa w moutre m ditou non, paske w ap kale tout bounda w tout kote la. Toutouni w mache kounye a. Sa a se gentan ou gentan fanatik ou yo, anpil moun ki t ap swiv ou, ki te renmen w, mwen menm pa espesyalman, m gen zanmi m, fanmi m ki renmen w, rezon ki fè yo renmen w se paske ou edike. Mwen m te toujou di tanpri w wè yon moun ki pa ka kase ze, yon moun ki toujou pa ka pale, ki pa ka leve pye l, se moun sa pou pi pè. Paske w ap, si nou konnen byen, tifi nou wè ki lakay nou an, ki pa ka leve pye l, manmi, dadi, ki pa ka leve pye l la, se li menm lè l leve pye l ki kraze yon vil. Lòt ou panse k pa t bagay lan, se li menm ki pi bon. An nou kontinye. Majorite fanatik renmen w pou konpòtman w, pou fason w, jan ou toujou respekte mari w, tout kote w fè, ou fè avèk mari w, ou pa konn ap gouye sou gason, ou pa konn ap twerk, ap mache toutouni. Se poutèt sa gen anpil fanatik te renmen w. Yo te renmen w paske w respektye. E ma chérie, laisse-moi te dire quelque chose, ou pral pèdi anpil fanatik paske ou kòmanse chanje karaktè w. Ou kòmanse ap montre vrè moun ou ye. Ou wè Blondedy, rayi chen an di dan l blan. E jan m di nou deja, m pa Blondedy haters. Dayè mwen menm pou tèt pa m, mwen se yon CEO, m pa ka follower. I'm a leader. M pa yon follower. Sa vle di, ban m di nou yon ti bagay. Ou wè Blondedy, Blondedy Ferdinand pa t ap janm kanpe nan piblik pou l trete yon lòt fanm poupou. I gen pwoblèm li wi. I ka kreye fo paj pou l plen dèyè w wi. I ka, Blondedy haters li yo ka vini, yo plen dèyè w anba betiz vre wi. Men an piblik, dayè tout fanm se queen. Tou dènyèman lè fèt ou a, se pa menm ou menm ki te mete yon kouwòn sou tèt ou, te kouwone tèt ou kòm yon rèn? Kounye a sa w ap ban m kenbe la machè? Sa w ap fè konsa? Se menm ou menm ki te mete yon kouwòn sou tèt ou pou te di tèt ou ou se queen. What happened? Ou pa queen nan ankò? Ou wè HMI la, wè jan y ap voye w moute kounye a la, ou panse ou fin yon mega star. Malgre ou pa chaje avèk talan, ou se yon mega star, ou tout kote, ou pem pem pem, ou pa konn kote pou mete kò w lan. Ou wè HMI lan cheri, y ap voye w anlè, yo pa atrap ou. Ou wè diferans ki genyen antre ou menm avèk Blondedy? Blondedy nan HMI la anvan w. Li gen eksperyans pase w. Li gen twòp tan nan HMI l ap travay ansanm avèk moun, kòmanse sou I love you Anne, sou lòt ti bagay. Sa vle di l pa fèk parèt. Konsèy mwen, ou wè tout sa m di yo la, m pa di yo paske m rayi w, non. Sou moun k ap swiv mwen sou paj Facebook mwen, m te poste sou Facebook, se moman w li ye kounye a. It's your time. Se tan pa w pou fleri. M te di sa sou Facebook, chak moun gen tan pa yo. Now it's your time. M respekte sa e m renmen ou. Men ou ap pran yon direksyon ki p ap bon pou ou. Premyèman, ou pa denigre yon fanm parèy ou nan sosyete konsa, pou ap trete l konsa. Pa gen moun nan HMI la la k ap pran l nan men w. Ou wè tout moun k ap pale Blondedy, k ap di pale Blondedy mal, fòs la se Blondedy li ye. Tout atis ou wè k ap pale Blondedy, si yo mete yo Blondedy nan feyè avèk yo, majorite nan yo, si yo pa vini se wondje wondje. E m konprann, m konprann ke ou gendwa pa vle fè lapè avèk Blondedy, paske si w vin fè lapè ou gendwa pèdi vi w, menm jan pou de mesye ki sot pase sou Facebook yo. Ou ka pèdi vi w, I understand that. Men, on moun ou t ap travay avèk li, gade foto nou sou ekran. On moun ou t ap travay avèk li ki te business partner, oubyen ou te boss li, whatever jan w te di an, pa bezwen rive la. On fanm, on fanm, depi w marye, ou fè pitit ou avèk on nèg, nèg la sipoze trete w kòm on rèn. Epi ma chérie, ou fè on erè baby. E pa sèlman London, an England ki gen queen. Gen queen tout kote, tout an Afrik la se queen. Mwen menm tout jounen m ap gade movie afriken. Chak ti village an Afrik yo gon queen, gon on wa, gon rèn. Mezanmi, ane a pral fini. An nou respekte youn lòt. An nou bay youn lòt valè. Li lè li tan pou nou menm fanm pou nou respekte lòt. Florence, HMI la ouvè men li pran w. Nou rekonèt ou a l'aide de Blondedy. Mwen menm mwen pa t konn kiyès ou ye. Tout lè zen an pase antre ou menm avèk Blondedy, m pa t konnen. Se ti videyo kote w te di, wi, Blondedy Ferdinand pa avèk nou ankò, se sa m ap find out kiyès ou ye. Ok? Se lè sa m ap find out kiyès ou ye. Anpil moun rekonèt ou a l'aide de Blondedy. Ou gen dwa gen nenpòt pwoblèm avèk Blondedy. Men rive pou ap denigre l an piblik, you went too far. You went too far. E m pa konn kiyès ki nan antouraj ou, paske le pli souvan moun ki nan antouraj ou, y ap manje ti kòb ou, w ap ba yo ti lipstik, w ap ba yo cheve, yo p ap ba w verite a. Mwen menm m pa, ou vann cheve, m vann cheve tou. Ou vann lipstik, menm kote w achte a se la m achte tou. Ok? Sa vle di, sa vle di, mwen menm m ka ba w verite. W ap fè yon wout ki two ba. E yon lòt bagay m vle di anvan m klotire, si w kite ou pèdi gwo siwo avèk Pè Jojo, you done. Paske se de pwomotè sa yo ki vrèman ap pouse w. Antouka, kreyòl pale, kreyòl konprann, aranje w. E si se mwen menm ki te ou, e pa paske w pral desann figi w non, byen ke gen anpil enbesil ki dwa pran l yon lòt fason, men si se mwen ki te ou menm, m t ap fè yon videyo, yon live, menm si w pa t lonmen non Blondedy, Ou te ka di, mwen sorry dèske m te trete queen yo de poupou. Ou apologize. Paske no matter what, nenpòt sa ki pase, HMI la ap toujou wè Blondedy kòm ti chouchou peyi a. Paske se pa yè nou konnen, e pa 1 an, e pa 2 zan nou konnen Blondedy. Antann nou medam. Nou granmoun, nou pa timoun piti, nou tout gen mari, nou tout gen madanm. Epi pou groupies k ap mache joure pou yo a, yo gen manman. Toulède gen manman, toulède gen frè, yo gen sè, yo gen ras ki ka joure pou yo. Sispann fè groupie ap mache joure pou yo. Gen moun, ou ka renmen yon moun. Ou ka renmen yon moun, men sa pa vle di pou ap joure sal kò sou tout rezo sosyo a pou li. Se pa sa k vle di lanmou. Lè w renmen yon moun, ou sipòte. Pa egzanp, lè m ap fè live, m ap prezante pwodui m yo, m pase vit mizik yo. Bon, mizik pa Florence, m pa vrèman pase li paske li yon ti jan gen kèk ti mo la, gen pafwa pitit mwen chita la, I don't do all that. But still, gen pafwa lè m lakay mwen, m ap clean, m pa gen moun la m pou kont mwen. Mwen tande ti mizik li an, mwen danse. An nou respekte youn lòt. M swete nou te pran yon bagay nan videyo a, epi moun ki pral vin joure yo, m ap pare pou nou. Ok, se te zanmi nou Francisca, n ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. And anvan m ale, mes amours, pa ale kite videyo a, kounya m pral mete yon ti videyo kote m ap fè pwomosyon pou Miss Castor ki ap dire 1 minit. Ok, kote ki gen bèl rad, nou vann bèl cheve, lipstick, li yo 3 pou 20 dola, waterproof, ok. Nou gen bèl cheve ke nou poste, w ap pral wè talè, m ap mete videyo a pou nou kapab wè li. Mwen di nou mèsi ankò pou chak moun ki toujou sipòte m, mèsi a tout abòne yo, n ap wè ankò.